Anhan, ou pa tande. Eskiz. Jodi a m pral achte bagay pou manje, ni m pap di si m pap fè manje. Humm. M ap remèt li sa kanmenm. Waw! M pa kapab ankò non mesye. O papa Bondye! Men l pral fè midi la. Depi maten m ap mache. M poko ka jwenn yon moun pou ta voye m pran yon bagay, pou ta voye m pase yon bagay bò bouch mwen. O Senyè, fè m jwenn yon bon moun non pou voye m pran yon bagay non Senyè papa. Waw! Men gen yon moun k ap vini la, m ap eseye mande l kanmenm. Wi, m ap vini. Oh, sista. Bonswa, ki pral dòmi? Kòman w ye la? Non, m te gentan leve pou bay nou. Salut. Antre non. Chita lakay pou w pitit. Oh, fon chalè la pitit. Mwen pa leve nan kabann nan bonè. Ah, depi kòman w ye menm? Ah, nou la, nou poze, ou menm? M poze, sa w regle? Nou la pitit, ou konnen. Toutan, kouche, dòmi. Anyen serye. Ou di m ou pral travay la. Mesye! Gad on lavi! M tèlman grangou menm pawòl mwen pa klè non. Patwon! Sa w genyen sitwayen? Eskize m wi si m deranje w nan wout la. Silvouplè, depi maten m nan lari a m ap mache. Ou pa gen anyen nan pòch ou pou voye m pase yon bagay bò bouch mwen silvouplè? Bon, yon jenn gason tankou w, ou ka pap travay, ou pa menm wont, ou chita nan lari a w ap mande, poukisa w pa chache travay? Figi w make vòlè konsa. Ebyen patwon se lavi paske moun k ap vole yo se pa menm, e pa jan de moun menm jan avè m non. Sa k pwouve m ke e pa yon vòlè ye, poutèt vòlè a pa make nan vizaj moun nan. Ah, ou deja sanble yon vòlè. Se lavi. Mèsi patwon. Mesye, gade yon imilyasyon. Gad jan m adrese patwon an. Ebyen se lavi, m pap dekouraje. M ap toujou rete moun m ye a. M panse kanmenm Bondye ap retire m nan sitiyasyon sa m ye a. M gentan pran yon imilyasyon nan zòn sa deja. Ban m deplase, m al nan lòt zòn. Mwen w ap kale kò w? Ah nou la pitit ou konnen. Nou pa ka lage kò a, fò n fè kò nou bèl. Men sa Maï chwa non pitit, ou pa ka lage kò a. Ah konsa pitit. Ah mesye a la li pa pi mal. L al travay la maten. Ah ok. Apre sa pitit, maten m tèlman pou dòmi nan je m, m bliye mande kòman fanmi w ye, kòman mari w ye pitit. Ah yo tout anfòm. Ou toujou gen dòmi twa. Ah ti dòmi an menm renmen vre. Wouyy apre sa di m kòman mari ap bouje ansanm avè w menm. Depi maten m poze la anyen menm non. Yo bòs mwen. Kòman w ye la bòs? Wi men monchè ou konnen men yo. Yo men sa k pase men. Ou se youn ladann tou menn? Yo men premye bagay non monchè m pa nan plis ke sa yo men jan w ap pale a ou te yon bon travay pou m dèyè a. Hein? Yo men silteplè ou konnen pa yo men nan voye m al bwè yon kafe non maten an la. Sa vle di se sa senpleman m chita fè bò lari a, talè a m kontre avèk youn, li di m menm bagay la, ou menm ou retounen ou di m menm bagay la. Se sa senpleman nou fè bò lari a, nou pa vle chache okenn travay pou nou travay. Mesye, gwosè jenn gason tankou w kapab travay menn. Chache travay menn. W ap jwenn travay menn. Ay nou p ap travay. La fè m pale. Se toujou menm bagay. Bon m gen youn la, lòt jou m fache ansanm avè l la pitit. An palan de sa ou vini nan kay la, m pa gen anyen la. M pa fè manje. Ou wè nan ki pwen m leve nan kabann nan. Pa enkyete w bon e mari w menm. Ki lè l di sot travay sa w ap ba li? Pitit se yon kou mari m fè m wi. Bon m ap remèt li kou a. Lòt jou m gon doulè m pa ka al sou dife m di cheri m gen doulè wi m pa ka al sou dife. Men pou achte yon manje pou mwen. Lè m gade m wè li vin ake pòm, li vin ake anana. Pandan m grangou m chita m ap tann manje a. O cheri, menm anbwase li pa anbwase menm. O cheri men anana m pote pou ou, men pòm m pote pou ou. Li te anvi bwè ji epi. Kounye a la, lè nou fin pale, li annik lage kòb la sou tab la o e si li ke w vle w ap al achte yon bèyè pou manje. M di m pa fon pa la pitit. Epi, li vire do l ale. M di, o, cheri, se konsa w fè menm? Konsa w vire do m ap pale ansanm avè w, w vire do w pa di m anyen? Epi, apre, nan demen si Dye vle, epi m gade m wè li leve m, l ap mande m eskiz, bagay sa yo. Apre, lè m ap pale ansanm avè l, l ap di m, o, e. Se yon moun li te jwenn bagay sa yo. Lè sa m fouye m mande ki jan de moun. M tande yo yon dam. Bon sa ka rive, sa pa anyen. Moun nan ka jwenn yon moun nan lari a. Li fè kado sa pa anyen. Pandan madanm li ap soufri ak grangou, li jwenn yon moun nan lari bay manje a. Bon, sa w di a gen plizyè fason ladan l. Ou ka rezime plizyè fason. Mwen ansanm avè dam nan kiyès ki pi enpòtan? Hein? Nou pap travay vòlè sèlman nap mache vòlè nou pap travay sou vòlè nou kanpe. Sa vle di se sa w di? Wi men se sa l ye nou pap travay. Shit men yo Sa vle di nou pa konn tande men. Zòt ap pale sa nap pase. Yo nap pale yo men yap pale avè w. Men kisa w bezwen sa epi epi tou yo bay lavi an tèt nan mwen yo fouye tèt ou papa. Fouye tèt ou fè vit men fè vit fè vit. Ay sa w bezwen menm? Yo plis toujou men ale papa gad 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 gade mayo sou yo fouye fouye. Ayo men ou pa gen kò nan. M pa gen anyen sou mwen. Men kouri men kouri. Kòman pou m kouri a men? Ban mwen ban mwen yo. Kaka misye ap pale de zafè travay men gade. Men gade kòb misye gen gade gade kaka misye. Ou tap mande misye yon ti monnen misye ap fè tòy men m pral byen pase. Se pa kesyon de pi enpòtan la. Paske nan li gen dwa wè moun nan nan eta l wè moun nan, nan fason l wè moun nan, si se manje a li wè ke li kapab ba moun nan pou l pou l ede moun nan, li ba li l. Omwen, e m ka konprann, li te ka ba dam nan yon ti monnen. Ki ti monnen? Dayè fè dam nan vann, li vann, l achte bagay nan men l, achte anana, l achte pòm nan men l. Lajan ti li te ka achte yon manje pou li te manje. Men lajan, lajan li pot ba ou a, li te ka achte yon manje ansanm avèk li, men pa lapèn poutèt manje a ke li bay la, sa se yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Ah, m pa kontan menm pitit. Ebyen se sa k fè e maten an la o li te kite kòb la, m pito achte bagay pou m manje. M ap fè l pwa. Lè li vini, li panse li vin manje, li manje, li chire pitit. Bon, ou pa menm bezwen fè sa non, pa lapèn pou w fè l sa. Ah, m pa kontan menm. Se menm jan ou ka, m kapab di, ou sòti nan lari a, ou sòti avèk yon kòb, ou rive devan ou jwenn yon moun ki mande w, ki mande w yon kòb. E sèl kòb la ou gen, kisa w fè? Moun nan ka byen pase m wi. Men non, fò w bay, Bondye di pou bay. Ou pa menm konnen ki stil de komès. Moun nan ka gen yon gwo komès devan moun nan pran pòz. Sitou yo wè se gason. L ap met may di konsa li nan mizè, li nan sesi, paske fanm sa yo yo pa jwe. Bon, antout. An tout menm, sa w di a genyen, men Bondye di tant ou bay, se tant ou beni. Depi w gen mwayen pou bay, se pataje. Ebyen mwen sa fè m nan mwen m ap remèt ou. Bon, avan m vin la, m rele w nan telefòn, ou di m konsa, mari w sansib pou ou, se isi ou se lòt bò. Epi w di m ou pa fè manje pou de mari w. Li sansib pou mwen vrèman vre pitit. Men, sa fè m nan m pa kontan ditou. Paske se madanm li m ye, pase. M grangou, m pa t ka al sou dife pou m fè manje. Li te gentan di m l ap pote manje a ban mwen. Men antouka, m pa dakò ditou, hein. M pa dakò ditou paske raison d'être, ou ta sipoze fè manje kite pou mari w. Sof ke si ou pa gen manje nan kay ou, ou pa gen anyen, men depi l kite lajan pou ou, ou gen bagay pou fè manje, fè manje kite pou mari w. W ap sèlman di l sa l fè w la ou pa dakò epi tout bagay oke. Ok, m konprann ou, sa pa pral fèt ankò. Bon, tout menm, byen kontan. Kòm li pa t ap fè anpil tan la, mwen. Lè a kòmanse ap mache bagay la. M pa prete non. Ou prale? M byen kontan ti vizit la. Bèl akò pa konn vin lakay mwen. N ap wè. Bèl akò m ale wi, a la pwochèn. Ebyen ok, yon lòt fwa ankò. Bèl akò n a pale plis. Ebyen, ou ka soti wi, oubyen ban m louvri pòt la mete w deyò a. N ale. Bèl akò n ap pale plis. Ebyen ok, sa vrèman fè m mal ou vini kay la pa gen anyen. Bon non, pa enkyete w. Ok. Dakò. Ebyen dakò.